Hello guys, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Maten an m leve, maten an m leve epi m ap sòti, vwala ke mwen te gen yon chou mwen te fè, li genyen 3 jou depi cheve m pa janm demele epi mwen santi yo sèk, piske mwen poko vle demele yo, kisa mwen fè? Mwen pran lalwa, mwen pase nan cheve m. M pa konnen si nou menm jan ansanm avèk mwen oubyen tou si gen nan nou ki pa renmen penyen plizyè fwa nan yon semèn menm jan ansanm avèk mwen, men mwen twouve yon metòd ki vrèman senp epi ki efikas anpil. Ya, jan n ap gade a la, mwen pran yon mòso lalwa kote ke mwen koupe li nan pat la epi mwen lave l, epi avèk yon kouto mwen retire de pwent yo kote ki genyen ti pikan yo, epi mwen fann li. Avèk dan peng nan, mwen pase l ladan li pou mwen kapab rekipere jèl la pi byen, pi fasil. Ok, san pèdi tan, mwen pase jèl lan nan pwent cheve m, nan kò cheve m, e sitou pou li kapab byen kouche cheve a, pou chou a kapab rete fè jounen an san ke li pa fè plim. Ou menm k ap gade videyo a, mwen di w byenvini e m ap envite w pou swiv mwen sou paj lan, abòne avèk chèn nan, kite nan kòmantè pou mwen, di m kòman ou menm, si w abitye itilize lalwa nan cheve w konsa san ke ou pa lave yo. An ta di konsa, ou itilize jèl lalwa pou penyen, pou kouche cheve w, tankou se yon jèl, tankou se yon jèl òdinè. Men an pasan, èske w te konnen jèl lalwa se pi bon jèl ou te kapab itilize pou penyen chak jou? Non, non, ou pa t konn sa. M fenk aprann ou sa. Ok, mwen fin pase lalwa nan cheve m, epi mwen pran peng nan, mwen pase li pandan kèk tan, epi mwen pral fin ramase cheve a avèk men m pou mwen kapab fin fè cheve a pi byen kouche. Ya, jan m te di nan kòmansman videyo a, cheve m gen kèk jou, mwen apeprè 13 jou depi li pa rale, depi yo pa demele. Donk se sa k fè m oblije pase lalwa ladan l prèske chak jou se konsa. Lè w wè m fè ti chou mwen, ti chou m vrèman byen, vrèman bèl. M fè chou yo pou 2, 3 jou. Ya! E answit, mwen pral pran rès jèl ki nan lalwa a. Toujou avèk dan peng nan, mwen grate l pou m kapab rekipere l. Epi m pral pase li, m pral pase li nan cheve a pou li kapab pi byen poli. Nou pral wè rezilta ansanm avèk mwen. Pataje videyo a avèk yon moun ki gen cheve natirèl, ki renmen pran swen cheve natirèl li. E pa bliye kite nan seksyon kòmantè a pou mwen pou di m ki videyo ou ta renmen mwen pote pou ou. Sonje like videyo a pandan w ap gade l. Wi, ann retounen nan videyo a. Mwen la, mwen pase lalwa nan cheve m. Oops! Lalwa a tonbe. Mwen pran lòt mòso ankò kote ke mwen fini. Wi, nou konn sa deja. Tout sa mwen fè pou cheve m, mwen tou itilize li pou vizaj mwen. Mwen pran mòso lalwa, mwen pase li nan vizaj mwen. Se kòmsi m ka di w m fè yon gomaj. Wè, m pase l nan vizaj mwen, mwen te kite l anviwon 15 minit, epi apre sa, mwen te rense vizaj mwen. Wi, la, wè kòman cheve a byen bèl, ti chou m vrèman bèl. Wi, chou a vrèman bèl. Epi, lalwa a te nan vizaj mwen. E vwala, men rezilta. Yes, men ni. M pa pase anyen nan vizaj mwen ankò. Mwen pa pase anyen nan cheve m ankò. Bye bye!